bonswa, bonswa, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Jess ki tounen back avèk yon nouvèl videyo kote nou vin pale ansanm nan seri ti koze nou genyen sou lanmou. Jodi a nou vin pale jès ki genyen nan lanmou, ki fason lè wap pral mache ansanm avèk mennaj ou, ki fason lèl kenbe menw sa ye, kisa sa vle di, ki sinifikasyon yo. Men avan m kòmanse map mande w mes chouchous, mon amour, mes amours, abòne ansanm avèk chanèl Saint Just Jessica epi like videyo nou yo, epi pataje yo sou tout rezo sosyo yo pou tout moun ka wè yo, pou tout moun ka konnen ki jès ki genyen nan yon relasyon amourez fason mennaj ou, mari w kenbe w lè nap mache nan lari, epi ki jan nou gen pou nou vini ansanm avèk videyo tou, ki stil de beze ki genyen lè yo bo w sou nen, sou zye, sou kou, nan bouch, ki fason lè moun nan fè bouch li, ki non yo, paske nou gen yon seri de videyo nou pral fè konsa, mwen swete w ret branche, ret branche, nou gen yon pakèt bèl bagay k ap vini, rete sou chanèl la, rete sou chanèl la pou w ka devni yon maton nan relasyon amourez lè mennaj ou, mari w chita bò kote w, pa rete endiferan tankou nou se yon stati, tou senpleman fè moun nan santi ou bò kote l. Nou prale pou premye jès ki genyen nan yon relasyon lè mennaj ou mande w soti, lè n ap mache ansanm. Premye sa m ap di nou medam, depi w genyen mennaj ou, ni mesye yo tou, ou wè l ap mache avè w nan lari, li pran men l ansanm avèk men w epi l foure l konsa. Epi l peze l byen di, n ap mache jis nou rive kote nou prale a, jès sa a vle di, li moun sa vle yon relasyon avè w pou lavi, li vle rete bò kote w jiskaske Bondye pran ti souf li a, e li damou w de yon amou sensè. Tande sa m di w, men pou dekouvri sa fò w swiv fason moun nan antre men l nan men w lan. Ok, sa se yon premye jès, nou pral vini ansanm avèk dezyèm jès la pou ou. Dezyèm jès la, lè w wè ou gen ti mennaj la cheri, l ap mache avè w nan lari, li pran, li kenbe ti dwèt ou. Li pa kenbe tout men an, kòmsi n ap mache kot a kot, epi li kenbe senpleman ti dwèt la. Haa! Malè, malè, poze tèt ou kesyon nan relasyon an. Di kisa k genyen, kisa k genyen, paske lè moun nan kenbe ti dwèt ou, sa vle di nou gen yon relasyon ki kanpe sou yon fil. Moun nan ap tann nenpòt ola pou l ale, nenpòt ola pou l ale, li pa twò renmen w, ou menm avè l pa sou menm longè dond. Ok, nou prale la, kounye a nou fin ba w dezyèm jès la, twazyèm jès la. Lè w gen mennaj oubyen mari w, n ap mache ansanm oubyen madanm ou tou nan lari, swiv pou wè. Depi w wè nèg la kenbe men w, li pase men l nan men w, kounya la, li pase men l nan men w, la, li pran lòt dezyèm men an, l ap desann men an desann, sa vle di nou yon relasyon ki mare. Moun sa a pa bezwen w, li plis ka, kòmsi fè, m ka di si n ap pran langaj ayisyen an, se tankou nan bagay maji, l ap dekenbe w pou w pa ale malgre nenpòt difikilte, fason l ap viv avè w, l ap toujou dekenbe w pou w pa ale. Ok? Se sa ki twazyèm jès la. Katriyèm jès la m ap ba nou, se lè w ap mache ansanm avèk mennaj ou nan lari, ou wè li pa kenbe men w, n ap mache kot a kot. Sa vle di relasyon an pa gen valè devan zye l. Ou menm se yon bagay ki fini. Nou la pa amitye. Pa gen anyen ki kenbe amou sa. Se poutèt sa m swete 4 jès sa yo medam, mesye, swiv yo nan relasyon nou. Toujou rete branche, m ap ka toujou tounen ansanm avèk lòt jès kote m pral pale nou de flè, ki koulè flè pou mennaj ou ofri w, si l gen tèl flè ladan l, kisa sa vle di. Se poutèt sa m ap di w mèsi, mèsi, mèsi ou menm ki t ap gade nou. Yon gwo bizou pou ou, m renmen nou anpil. A la pwochèn nan yon nouvèl videyo..